Acompáñame a estar solo, a purgarme los fantasmas. Bonjou, bonswa tout zanmi Aïcha yo kòman nou ye? Jodi a Aïcha pote yon nouvo videyo pou nou, men avan Aïcha kòmanse map di mèsi a tout moun ki abone sou chanèl la, mèsi a ou menm ki toujou pataje, ki toujou like e ki toujou kite yon bèl ti kòmantè pou Aïcha, map diw mèsi. E ou menm ki poko abone, sa wap tann? Mwen ta swete videyo sa se rezon ki pral fèw abone. Deja, mèsi. Jodi a Aïcha vin pale nou de lanmou. Gen moun ki panse lanmou gen maji ladan. Non cheri, lanmou pa gen maji ladan. Nan lanmou, gen 5 bagay ki enpòtan, enpòtan. M pa di pa gen lòt non, men mwen menm mwen pran 5 ladan l. M ap di nou 5 ladan l, aprè m ap detaye l yon ti kras pou nou. Premyèman, se ou dwe gen lanmou. Lanmou youn lòt, nou dwe genyen l. Dezyèmman, respè. Respè a enpòtan, enpòtan, enpòtan nan yon relasyon. Twazyèmman, se dyalòg. Bon, dyalòg la li menm se baz yon relasyon. Konprann? Dyalòg la se baz yon relasyon. San dyalòg, pa gen relasyon. Sa fè 3. Katriyèmman, konfyans. Konfyans. Se vre, nan Bib lan di, malè a moun ki mete konfyans nan yon lòt. Anfèt, nan, lè m ap pale de imen a imen. Men, fòk gen konfyans nan yon relasyon. Si pa gen konfyans, n ap toujou an dout, relasyon p ap janm mache byen. Sa fè 4. Senkyèm bagay se pataj. Lè m ap detaye, n ap konprann lè m di pataj lan nan ki sans. Brèf, mwen pral detaye kounya. Kounya m ap detaye. Mwen te di premye a se lanmou. Ok? M ap detaye pou lanmou an. Nan yon relasyon, depi pa gen lanmou, pa gen relasyon. San lanmou, pa gen relasyon. Ok? San lanmou, pa gen relasyon. Paske fòk se youn ki renmen lòt ki pral bay lanmou an. Ou konprann? Si tout fwa mwen menm ansanm avèk patenè mwen, nou ansanm. Mwen renmen l, li pa renmen m. Pa gen relasyon. Paske tout sa m pral fè pou li, p ap janm bon devan zye l, ou konprann? E si tout fwa tou, li renmen m, mwen pa renmen l, pa gen relasyon. Mwen just la pou m defann yon bagay. Konprann? Nan relasyon konsa yo, dè ke pa gen lanmou, oswa lanmou an pa resipwòk, pa gen, kòmsi m ta di w, pa gen yon relasyon vre. Ou just la pou defann yon bagay. Ou konprann? W ap defann yon bagay, men se pa kòmsi renmen w renmen moun nan ki fè w ansanm avèk moun sa. Ok? Ou sipoze renmen moun nan pou relasyon an kapab mache. Gen, lanmou an sipoze resipwòk. Menm ke lè l p ap resipwòk a 100 pou 100, paske chak moun gen yon santiman a nivo pa l, ou konprann? Menm ke lè li p ap resipwòk a 100 pou 100, men kanmenm fòk li resipwòk. Ok? Brèf. Dezyèmman, respè. Eskize. Respè a li menm, li nesesè anpil, anpil, anpil nan relasyon an. Si tout fwa ou ansanm avèk yon moun, ou pa gen respè pou li, lanmou an p ap mache. E respè a li menm li nan tout sans. Ok? E pa kòmsi respè sèlman pou pa di l fout, pou pa di l lanmèd. Non, fò w kapab gen respè pou li, fò w kapab gen krentif pou li. Kòmsi, m pral fè yon bagay la, se vre, nan lanmou pa gen towo, ou konprann, se youn konprann lòt. Ou konprann? Anfèt, ou pral fè yon bagay la, e pa di, ah m granmoun, m fè sa m vle, m al kote m vle, m fè sa m vle, non. Ou sipoze gen respè avèk moun ou ansanm avèk li a. Ou pral yon kote la, ou kapab di, ah cheri, m pral tèl kote wi, ou konnen m pral tèl kote, m pral fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Ou konprann? E pa rete w rete avè l pou sa. Non, ou just gen respè pou li. Respè a enpòtan, ok? Twazyèmman se dyalòg. Ooh, dyalòg la sa se pati pa m nan ki vrèman enpòtan nan yon relasyon. M ap di w sa k fè li enpòtan. Dyalòg la sa k fè l enpòtan nan yon relasyon. Si tout fwa pa gen dyalòg nan relasyon, nenpòt ti bagay, ti bagay, ti pwoblèm, kòmsi m ta di w ki te ka rete la sèlman, ki pa san dyalòg lan, li gentan fè yon pil bagay, fè yon pil bagay jis li ka rive menm arive divize relasyon an. On moun fòk ou toujou mete dyalòg nan relasyon ou. Ou tande tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay fèt. Ah cheri, humm, ou fè tèl bagay, poukisa w fè l? Mwen menm m gen dwa pale, ah cheri m te fè tèl bagay, men ki rezon ki te fè m fè l, men ki rezon, men ki rezon, men ki rezon. Ok cheri, n ap fè l konsa pito, e, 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 ok, sa pa dwe rive la, patati patata. Nou aranje sa, ou konprann? E sesi, te m tou ajoute sa, lè ou gen pwoblèm ansanm avèk moun ou ansanm avèk la, kit se mennaj ou, kit se mari ou, pa rantre zanmi ladan, pa rantre moun ladan. E pa nenpòt bagay ou gen ansanm avèk mennaj ou oubyen ou gen avèk mari ou, pou gentan rantre moun ladan. Non. Si tout fwa ou pa gen matirite pou jere pwoblèm ou ansanm avèk moun ou ansanm avèl la, pa renmen. Ok? Pa renmen. Lè w tande yo di konsa, kòmsi m ta di w, ou poko gen matirite pou renmen. E pa matirite kòmsi pou travay, pou gen lajan, pou gen sesi, pou gen sela. Non! Petèt fò w ka afwonte pwoblèm sa yo, fò w ka jere yo, fò w ka konn kijan pou jere yo lè yo vin sou chemen w. Si tou ou pa konn jan pou jere yo, ou poko gen matirite, ou poko ka renmen. Ok? Ou poko ka renmen. Ok? Anfèt, dyalòg la enpòtan nan relasyon an. E pa nenpòt bagay ki pou mete divizyon. E pa nenpòt bagay ki pou mete diskisyon. Ou sipoze fè dyalòg. Fè dyalòg, si se madanm ou oubyen mari ou, nou nan kay, lè nou sou kabann, e lè sa nou ka, e lè sa e vrèman lye pou nou fè dyalòg nou. Nou kouche, nou fè dyalòg nou, nou pale, nou pale cheri, ou konnen tèl bagay konsa, mwen menm pa renmen lè w fè tèl bagay konsa, patati patata. Ok, nou pale, nou aranje bagay la. Ok? E nou pa sipoze tankou de bouwo nan yon kay. Nou pa sipoze tankou de bouwo. De gwo nèg pa fè relasyon. Se youn moute, youn desann. Si tout fwa mwen moute, ou moute, kibò sa ap rive? Kiyès k ap jere l pou nou? Humm? Fòk nou ka jere l. Ok? Relasyon an sipoze gen dyalòg. Li sipoze gen dyalòg. Ok? Katriyèm bagay la, se konfyans. Ok? Konfyans. Konfyans lan vrèman enpòtan nan relasyon. Si tout fwa w ansanm avèk yon moun, ou pa ka fè l kredi, ou pa ka fè l konfyans, relasyon an p ap mache. Ok? Se vre, nan Bib lan di, moun pa dwe fè moun konfyans, malè a lòm ki se konfye an lòm. Men, si w ansanm avèk yon moun, ou sipoze fè l konfyans. Ou sipoze konn ki moun ou gen nan men w. Ou sipoze konn sa moun nan ka fè, sa moun nan pa ka fè. E pa nenpòt ti detay e ke pou mennen diskisyon, ok? Si toutfwa w pa gen konfyans nan moun nan, relasyon p ap mache byen. E sesi, nan relasyon, pa dwe gen tripotay. Tripotay se pwazon yon relasyon. Ou ansanm avèk yon moun, ou konn kiyès ou gen nan men w, ok? Yon lòt parèt la, li vin di, ah, foulàn, li vin di, ah, entèl, ou konnen mennaj ou a oubyen e madanm oubyen mari w lan, m te wè l ak tèl moun nan tèl lye, tèl kote ki t ap fè tèl sesi, tèl sela. Menm kote a ou gentan di, ah e vre, ou gentan sesi, ou gentan sela. W al mal reyaji. Non. Ok? Non. Nan pati sa, wè dyalòg la, li rantre nan tout bagay. Nan pati sa, ou sipoze rantre dyalòg ladan l. W ap rele mennaj ou, w ap rele mari w, oubyen w ap rele madanm ou, w ap pale ansanm avèk li. Ok? W ap pale ansanm avèk li. Ok? W ap pale ansanm avèk li. E w ap pale ansanm avèk li yon fason pou w ka wè moun nan, èske li nan yon vye bagay. Ou pa pral di, an, e ou tande, ou konnen entèl te di m tèl bagay, tèl bagay, non. E sesi, lè moun nan vin di w, ou te wè madanm ou tèl kote, tèl kote, oubyen ou te wè mennaj ou, ou te wè mari w lan, klase l, ok? Klase l pou l pa nan di w ankò. Ou menm, ou gen pou, lè sa, e pa kòmsi m ta di w w ap kite sa pase non, ou just ou menm w ap fè travay pa w, ok? W ap fè travay pa w, e ke pou w wè avèk pwòp zye pa w, e zye w ki di w laverite, sa moun ap di w, pa di laverite. Sa w tande, pa di laverite, ok? Toutan ke w pa wè, li pa verite. Mete nan may ou. Toutan ke w pa wè, li pa verite. Lè w wè, se lè sa l verite. Ok? E lè sa tou, moun nan p ap ka plede. Petèt si w nik tande yon moun di w konsa, a, m te wè tèl moun tèl kote. Ok? Ap pale avèk yon moun. Sa di w moun sa e pa avèk yon kouzen li t ap pale ke w pa t rekonèt. Sa di w tou se pa avèk yon frè l ke l t ap pale, moun nan pa t konnen. Petèt etranje a li menm, li pa ka konn tout fanmi w. Tout fanmi moun sa, ou konprann? Ou menm, ou kapab konnen frè l, ou kapab konn sè l, sa ka rive gen yon kouzen ou pa t rekonèt. Ok? Men, dè ke moun nan vin di w li te wè l avèk tèl moun nan, ou gentan ap mal reyaji, w ap mal reyaji, sa w gentan, petèt, fò nou konnen, jalouzi rann lòm mechan. Sa ka rive w gentan fè l yon vye bagay, ou gentan leve men w sou li, moun ki renmen leve men sou moun yo gentan leve men sou li, ou gentan fè l yon seri de bagay, sa k fè sa? Paske ou manke yon bagay. Ok, ou pa aplike dyalòg. Ou renmen tripotay, sa retire l. Pa dwe gen tripotay nan yon relasyon. Si ou vle relasyon an byen mache, pa mete tripotay ladan l. Ok? Kwè nan moun ou ansanm avèk li a. Ok? Konnen moun sa ou ansanm avèk li a, fò ka, si w avèk yon moun, fò ka konnen l a yon pousantaj, fò ka konn sa l ka fè a sa l pa ka fè. Ok? Mèsi. Senkyèm bagay m te di se pataj. M te di m ap di, m ap fè nou konprann sa k pataj lan. Pataj lan ki sa l ye? Ou ansanm avèk yon moun, tankou m konn tande, y ap di konsa, moun nan gen mès kabann. Sa k mès kabann nan? Ou pa konnen depi w ansanm avèk yon moun, fò w ba l ti chouchoun nan, fò w ba l ti koulout lan. Ki bagay mès kabann sa? Ou ansanm avèk yon moun ou dwe pataje avè l. Si w pa ba li, sa w voye l al fè? Kounye a la, ou menm ki ansanm avèk moun sa, ou pa ba li, kounye a ou pral tande l ansanm avèk yon moun deyò a. Ou pral fè jalouzi. Ou pral di, oh, ou pa t dwe fè sa, ou pa t sesi, ou pa t sela. Non, ou menm ki voye l. Fò w admèt se ou menm ki voye l paske ou pa vle ba li. Ok? Poutèt menm jan bouch la bezwen manje, kò a bezwen manje tou. Ti pati a bezwen manje tou. Ok? Ou sipoze ba li l. Li anvi, pase anvi l. Ok? Menm jan lè l grangou, ou konnen pou fè manje pou ba l manje a, li menm tou lè l anvi tou ou sipoze ba li l. Ok? Ou sipoze ba li l pou l pase swaf li. Si w pa vle l al pran ka vwazin nan, si w pa vle l al pran nan lari, ou menm jwe wòl pa w la byen. Ok? E pa lè moun nan bezwen an pou te gentan, m fatige, m gen dòmi. Non cheri. Toutan, toutan, toutan pa ka yon sèl. Ok, m ka konprann. Ou ka fatige. Li menm tou l ka fatige. Ok? Ou ka gen dòmi. Li menm tou l ka gen dòmi. Men e pa toutan. Fò konprann sa, ou ansanm avèk moun nan, ou gentan konnen ou pa frè l, ou pa sè li, ou pa ras, ou pa jenerasyon li. Nou ansanm. Si nou ansanm, se youn ede lòt. Moun nan anvi, ou satisfè anvi li. Ou anvi tou, li satisfè anvi ou. Ok? Poutèt, si toutfwa ou pa satisfè l, li pral chèche l yon kote l ka jwenn li. E lè l al chache l kote ou ka jwenn li an, ou pa ka di l anyen. E ou, paske e ou t voye l, si w pa ba li, ou menm ki voye l. Ok? An gwo, se sa m te gen pou nou jodi a, mes amours, mes chouchous. Tout moun ki gen plis konesans de 5 pwen m bay yo, ekri l nan kòmantè a. Di nou menm, sa se avi pa m mwen bay, ou konprann? Sa se lide pa m bay. Nou menm, di kòman nou konprann bagay yo. Ok? Di m kòman nou konprann bagay yo nou menm nan kòmantè a. Ok, mes amours? Mouah! M renmen nou anpil. Aplike tout sa m di nou yo cheri m nan. Pou nou pa wè lè lòt la ap pase avèk mennaj li a oubyen lè lòt la sot ak mennaj li a pou al di ah entèl, ou kwè e maji l fè pou misye. Oubyen ou kwè e maji l fè pou demwazèl la. Moun sa yo t ap janm ret ansanm toujou? Non cheri. Maji an men sa l ye, se lanmou, se respè, se dyalòg, se konfyans, se pataj. E sa ki maji yo a, maji pa yo yo menm, moun ou wè relasyon ap mache a, se sa ki maji yo a. Pa gen moun ki pafè, ok? Pa gen moun ki pafè. Tout moun ap fè efò, men ou menm, fè efò pa w la. Pou wè lè w wè, pou lè ou wè lòt relasyon ap mache, ou pa di se maji ke l fè, ok? Fè efò pa w la. M konnen nou gon yon pawòl nou toujou ap di tout bon nan men mèt yo. Non, tout bon pa nan men mèt yo. Ok? Tout bon pa nan men mèt yo. Senpleman se fè efò, fè efò. Ok? Tanpri, silvouplè mes amours, ede chanèl la avanse. M priye w gras. Lè w fin gad ti videyo a, pa ale san w pa abòne. Ok? Avan w gad videyo a, ban m yon like. Ban m yon like, abòne, pataje. Ok? E pa bliye kite yon ti kòmantè pou n di m sa n te panse. Ok mes amours?